Bonjou, bonswa, byenveni sou chanèl Denose Teknoloji. Jodi a nan videyo sa nou vin montre ou kòman ou ka gen kontwòl telefòn ou, kòman ou kapab gen kontwòl mezon kote wap dòmi. Akoz depi ou gen 2 telefòn, ou kapab fè sa. Oubyen kòman ou kapab gen kontwòl telefòn menaj ou. Pa egzanp, ou ka pati ale byen lwen epi tou ou gen 2 telefòn, ou ka kite youn lakay ou, ou fè l tounen kamera pou w kapab gen kontwòl ni lakou, ni anndan chanm kote w ap dòmi an. Abòne avèk chanèl la si w poko fè sa e peze ti klòch la pou w pa rate okenn videyo. N ap pran poz, n ap tounen aprè poz pou n vin montre ou kòman pou fè sa. Mèsi. Videyo sa jodi a mwen vin montre ou kòman ou ka gen kontwòl kay ou si w gen 2 telefòn ou vle kite yonn pou fè kamera lakay ou, ou kapab e si w gen yon moun tou kèlkonk ki yon menaj epi ou ta vle gen yon ti kontwòl de li menm akoz de telefòn ki nan men l lan m vin montre ou kòman pou fè sa. Ou prale sou Play Store, sou Play Store. Wap fè fon ti bak, m ka. Lè w rive sou Play Store, wap peze nan ba de rechèch la, wap ekri lokalizatè e monitè. Sa se aplikasyon an ki anlè la, wap peze l. Ou menm wa enstale l, mwen m gentan enstale l. Ou menm wa va enstale l, ok. Mwen map fè ouvè, ouvri. Lap monte konsa. Wap otorize l, otorize l, otorize l, otorize. Lè l rive la, wap wè l monte konsa. Si w vle w ka ba l yon non, kote w wè ki gen ti bab mache a, la se mon non, map rele pa m nan Will. Ok. Anba se pou konekte yon kont. Menm kont sa ou konekte sou telefòn pa w la e menm kont sa pou al konekte sou lòt telefòn nan. Men, menm aplikasyon sa fò w mete l sou telefòn nan. Jan w wè m fè l antre nan videyo sa e konsa pou fè l tou de, sou tou de telefòn yo. Se pou sa m fè yon videyo pou w ka, pou w wè kòman pou w kreye yon kont Gmail. Sa se avèk kont Gmail la w ap ka fè sa. W ap peze konekte. Lè w rive la, ou wè mwen menm m gen 4 kont. Men m gen yon telefòn ki se telefòn, m gen yon telefòn, m genyen 2 telefòn, men e gen youn ki gen yon lòt kont, m ap pran sa li gen kont lan jis pou m montre w. M ap peze l pou m ka konekte l. Men l anba a, m ap repeze l ankò. Vwala, m ap fè otorize. Li gentan konekte nòmalman. Kounye a lè w rive la, kisa w pral fè? Tande byen, menm sa ou wè m fè la, se li menm pou fè sou tou de telefòn. Rive la, kisa w pral fè? Lè w rive la, kisa w pral fè? W ap peze men w kote ki gen ti siy kamera ki tou wouj anlè a la, w ap peze men w sou li. Se la ki gen tout travay la, w ap tann li mache. Vwala l monte. Ou wè la m gen yon telefòn nan lakou a, sa vle di se kote m ap fè videyo a pou ou, sa m gen yon telefòn nan lakou a. Men telefòn sa, m mete l nan fas pou pòtal la ansanm a fas bon m vire ou pa dèyè. Talè lè m vire w ap wè. Bon m ba w enfòmasyon sou sa m fè a. Kote w wè ki make apiye pou pale, kote gen ti mikwo a, la, se la pou pale. Pa egzanp, yon vòlè ka vòlè telefòn nan, ou pale ansanm avè l. Telefòn nan ka, ou ka gen kontwòl swa pitit ou oubyen madanm ou oubyen mennaj ou. La ou pale ansanm avè l men li pap ka wè, li pap ka wè ou li pap ka tande anyen. Sèlman w ap pale, ou di sa w ap di l la epi ou fini. Dezyèmman, ou ka ap travay, pa egzanp ou ka ap travay, ou gen yon aktivite w ap fè, men ou gen 2 telefòn, ou kite youn lakay ou, ou gen youn nan men w. Kounye a la, kote w wè ki make anba a ki tou ble a la, ki fè ti wonn nan mitan an la, w ap peze l, la se pou rekòd videyo a. Sa vle di, videyo sa ap rekòd, l ap rete sou telefòn nan. Lè w fin travay pou al verifye kisa k te pase anndan lakay. kote ou dòmi an. Sa depan, ou anndan lakou oubyen, m pa konnen. Men la se pou record videyo a. Ok, ou wè men l ap mache. La li gentan nan 20, l ap 20 segonn kote l ap mache. M ap koupe l. Kote ou wè ki gen 3 ti boul, 3 ti boul yo la, ki make plis, w ap peze l. Pou m ba w, m pral ba w tout enfòmasyon de 1, 2, 3, 4, 5. Tout anlè a la se pou bay videyo a koulè. Pa egzanp, kote ou ka fè yon videyo epi ou pa renmen koulè a, ou wè. Ou wè nòmalman m ki t ap bay koulè, wè. Wè? Ay, videyo a vin nwa, wè. Wè, videyo a vin nwa. Wè, li vin pi klè, ou ka bay koulè ou vle. Epi dezyèm nan, se pou limen flach telefòn nan. Pa egzanp, telefòn nan ka nan fè nwa, li nan men yon, swa ke li nan men yon moun, si se yon moun w ap gen kontwòl li, ka nan fè nwa la. Ou dekwoche l epi la, flach telefòn li limen nòmalman, li pa bezwen limen l pou ou, se ou menm ou ka limen flach la, ok. La m ap etèn li paske m p ap kite li limen. Nan twazyèm nan la, kote w wè ti ankadreman telefòn nan, men la se pou vire kamera. Ou wè m pral vire kamera sa pou w wè. Ou wè nòmalman m vire kamera, ou wè li ba ou yon lòt kote. Sa se avèk 2 telefòn m ap fè videyo a, ou wè, m vire kamera a nòmalman. Men mwen vire l ankò, ou wè, li ban m pati fwontal la, li ban m pati pa dèyè, ou wè. Ok. Ban m kite l la. Anba a la pa egzanp, li pa twò itil. Pa egzanp, ou ka fè videyo a epi yon moun parèt sou ou, ou kwoche l, sa vle di ou kanpe l, ou wè. Ou wè li tou kanpe. Li pa twò enteresan, bon, kòm ke fò konnen l. Apre sa, anba a la kote w wè ki gen ti flèch ki fèt tou won an, ki gen yon ti kare akote l anba a la, ou wè, se pou vire kamera a. Pa egzanp, ou wè. Ou wè m vire kamera a, mete li tèt anba. Poukisa m pou vire kamera? Pa egzanp, telefòn nan ka tèt anba, epi w vire kamera nòmalman pou l vin nòmal jan ou bezwen l lan. Ok? Ebyen se videyo sa mwen te pote pou ou. Si w renmen videyo a, ban m yon abòne epi like videyo a, pataje l avèk zanmi w. Si w renmen videyo a, paske se yon bèl ide, l ap ede w anpil. Lè ou pa egzanp ou ka ale jis Pòtoprens epi ou rete Okap, w ap ka gen kontwòl lakay ou nòmalman avèk aplikasyon sa, lè ou gen 2 telefòn. Mèsi, babay, a la pwochèn yon lòt videyo.